raple m li. Kòman w di ba yo a? Lan raje. Raje gen anpil zòrèy. Raje gen anpil zòrèy. E lan milye n ap avanse la, gen anpil zòrèy. Kisa m wè depi 4 mwa? Polisye planifye operasyon. Yo pran tout dispozisyon pou yo fè bèl operasyon. Anvan yo kòmanse operasyon an, bandi gentan konnen. Kisa m wè au cours des 4 mwa? Pa pli ta kavantyè, nou wè lapolis fè yon operasyon kote l pran youn nan ajan, se li k ap distribye. Ban m tou di nou sa wi, plipà de polisye ke m wè, se nèg ki pou vin sèvi, ki vin batay, ki vin pwoteje. De twa grenn ou genyen yo, se yo w tande. N ap viv yon sitiyasyon la a kounye a kote marengwen ap vole, nou pa konn sa k mal, sa k femèl. Donk sa m ap di la, sa m p ap di la a, m gen de sousi. Èske si m di l, m ap met polis mwen a risk? Èske si m di l, l ap met operasyon m a risk? Men sa k gide m nan sa m pataje e nan sa m pataje. N ap viv yon moman k trè dwòl. Nou jwenn ke gen de moun ki ta sipoze ap apiye tranzisyon an, se yo ki ap eseye fè tranzisyon an pa mache. Sibitman, depi 3 semèn, m pa konn sa k pase, men mwen m gon atak kowòdone nan 3, 4, 5 sit diferan. Sibitman, m pa konn sa k pase depi 3 semèn, m rann mwen kont ke gon mobilizasyon lajan k ap fèt pou mobilize baz. Sibitman, depi 3 semèn, m wè gon angouman pou met laksan sou sa gouvènman fè ou sa l pa fè. Nou lan yon sitiyasyon kote, antanke chèf CSPN, antanke responsab desizyon konsène sekirite a, nou oblije trè, trè pridan nan jan n pataje enfòmasyon, paske nou wè an 4 mwa ke sa mete operasyon nou a risk. N ap pèmèt mwen ban nou ti egzanp toutafè pèsonèl. Pa pli ta ke a kèlke semèn, moun ki pwòch mwen nan antouraj mwen, toulèjou leve, sòti, pwomennen avè m. Pandan nou ansanm, nou pran foto. Kèlke jou apre, yon enfòmatè rele m pou di m, nou wè yon moun nan do w la a, èske w konn ki moun li ye?